3. E dayè, fòk nou di Jovenel Moïse salye nouvo prezidan BID lan e minis afè etranjè gouvènman nan te deja envite Mauricio J. Claver pou l vizite Ayiti, sa ke Jovenel Moïse fè, l mande l pou lè l fin enstale, pou l ta fè premye vizit nan peyi etranje, se nan peyi Dayiti pou l ta fè l. E avèk plis ke 2 milya dola pwojè yo BID pwomèt Ayiti sou 10 an apre tranbleman de tè 2010 lan, BID se youn nan pi gwo bayè de fon entènasyonal Ayiti genyen. Kwè l ye la, lajan ki prevwa pou Ayiti an ki la se 1,6 milya dola, ladan yo mwatye poko dekese, daprè sa reprezantan peyi Dayiti nan konsèy administrasyon BID la Alfred Metellus fè konnen pandan yon entèvansyon li te fè nan okazyon premye jounen dizyèm edisyon somè entènasyonal finans ke gwoup kwasans lan te òganize ak patnè li yo nan mwa avril ki sot pase la, daprè sa Nouvelliste raple. Nouvo patwon BID lan, li genyen yon lisans Rollins College, li gen yon doktora nan dwa nan Inivèsite Katolik of America e yon metriz nan dwa entènasyonal ak dwa konpare nan Sant Dwa Inivèsite Georgetown. Mauricio J. Claver Carone, e depi samdi, li vin senkyèm prezidan ki ap dirije BID, Bank Entè-Ameriken e Devlopman. Fòk nou di depi 1971, alòs premye prezidan se te Felipe Herrera, 1960 jiska 1971. Apre sa, dezyèm prezidan se te Antonio Ortiz Mena, ki te dirije Bank Entè-Ameriken Devlopman soti 1971 pou rive 1988. Epi apre sa, se Enrique V. Iglesias ki te dirije BID soti 1988 pou rive 2005. Epi dènye prezidan an, avan eleksyon sa a, se kolonbyen Luis Alberto Moreno, ki te pratikman gen yon rezidans segondè ann Ayiti, ki te dirije BID soti lane 2005 pou rive 2020, pase 15 an kolonbyen an nan tèt BID. Donk, pou w rive nan tèt BID, fòk ou gen 50 pousan nan vwa yo e ki dakò avèk chwa, omwens 15 nan 28 peyi ki manm, ki nan rejyon, 26 peyi, e ladan yo se peyi.